Bonswa, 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 bonswa tout moun nèt. Bonswa tout moun ki branche. Tout fan radyo a, tout fan Pale Kreyòl, tout fan Turn Up Gang yo, tout fan Dimilòm, tout fan MB Wanda Plizyè. Yeah, so, avan m kòmanse, m ap big up DJ Dancehall. Nou bay respè a moun ki ban respè, nou bay love a moun ki ban love, ou konprann? So, nou pa eskive bad, so, nou nan kay la, Dimilòm t ap la, so, gon ti pwoblèm, ti kontrariyete, so, misye tounen. So, n ap big up tout moun Ri Nikola, tout moun nèt, tout kote nèt. So, Turn Up Gang, on bagay konsa li ye. So, nou nan planèt kreyòl la, nou vin kraze sa plat. Yeah, Turn Up. Poukisa e non sa nou chwazi nou bay gwoup la? Turn Up Gang. Ok. Turn Up Gang, Turn Up Gang, sa vle di volume gang. So, se gang, se yon bagay klan li ye. Sa vle di e pa nou de grenn sa, e nou twa. Ok. Nou se yon bann nèg, nou yon pakèt nèg li ye, ou konprann? Ok, Turn Up Gang, sa k fè n chwazi Turn Up Gang, e paske nan moman n ap parèt la, game nan te frèt anpil, nou te vle turn up game nan. Epi nou menm, nou di nou rele pa nou an Turn Up Gang, turn up the game. Konbyen nèg ki nan gwoup la? Konbyen nèg ki nan gwoup la, mesye? Gen nou 8 nan gwoup la. Men tou, gwoup la se yon gang li ye tou, pandan li gwoup li gang, gen nou 8, a di bon, prensipal gen Nou gen 8 nèg, men nou pa ka konte konbyen nèg nou gen dèyè nou. Yeah, yeah. M raple sa n te fè Gran Ravin, mesye. Nou te kraze Gran Ravin plat. Yeah. Men èske mizik sa disponib sou rezo sosyo? Yeah, tout nèt, tou le 4 mizik yo disponib. Lè w di m 4 mizik la, m gen 3 m gen la wi menm. M gen Turn Up Gang rive sou yo, m gen Kisa w ka di de mwen, epi Dimilòm. Epi gen youn ki bon, gen youn ki bòz lan rèd anpil wi. Oh, pa gen bòz la? Pa gen bòz la. Se sa k pi rèd la wi. Sa k pi rèd la li m pa gen. Sa k pi rèd la li pa gen. Epi e sa mizik pa m nan menm. Oh, ok. Bòz la nan tout lari a li menm. Lari a e bòz la li menm. Ok mesye, èske nou gon manadjè k ap jere staff la pou nou mesye tout sa yo? Bon, si gon manadjè, li pa lòt ke Jeneral Dòti. Konprann? Yep, li chichi. Oh. M wè nou gon bèl afich. Yeah, n ap pale de pwogram sa talè. Mwen m ap veye, m ap veye tou. Alèz, alèz. Renesans, renesans! Ok, e n ap di, n ap voye respè pou tout nèg ki pa la yo. Dimilòm ki te nan wout la avè nou, misye pa santi l byen, nou oblije fè misye tounen nan machin nan mete l lakay li epi nou kontinye wout nou, nou vin la, nou rive la sou moto, pase fò n voye mesaj li pa t gen. Epi n ap salye Doc Flow, beatmaker nou, B-Will, Baby Boss, Delioncho, Narco Flow, ki nèg ankò? Tout nèg turn up yo nèt. Big up tout jeneral. Yeah, epi nou big up, n ap big up Tapajè Records, Tapajè Barbershop, Yon bout beatmaker, Massive Beat, ou konprann. Fantom, gran jeneral nou yo, sa m di nou, Manmi Soso tou. Wilma Kay. Soso vini, Soso vini. Manmi Soso la. Mesye, èske nou gentan gon staff oubyen di w yon kontra avèk yon entertainment k ap jere videyo pou nou tou sa? Bon, nou pa vrèman, nou pa vrèman di sa non, men nou gen Rap Kreyòl Music Board, anndan Rap Kreyòl Music Board gen tout sa yo, gen entertainment ki ba travay pou bay pou videyo, nou pa twò di nou gen pwoblèm sa. Men si se pou pèsonèl, gwoup la pèsonèl, nou poko gen sa. Ki dènye afich nou gen pou weekend nan la mesye? Bon, m pa ba w manti, pi gwo pwogram nou gen nou fokis sou li la se 30 jen li ye. 30 jen, Vilaj la Renesans. Vilaj Renesans an fèt, epi gen D-Shade, gen Fantom, Tenop Gang, epi Eva. Gen Eva, gen yon pakèt Best Fucker Man, gen yon pakèt DJ, Son Mix, gen Crazy Mix One. tou, Crazy Mix One. Depi Dòti sou track, se yon bèl bagay li ye. Fekèl. Men nou, nan bwen nou, vigil tout sa, kèk moun bay sa pou men nou. Kay papa rap la, nou konn sa papa, gen tout sòt lè nou pa ka pa la. Chagren nan nou se minisyon, nou toujou.